Ayiti se youn nan peyi ki pi difisil. Yon peyi ki pa gen kontwòl ditou, ki pèdi kontwòl. Pa gen kontwòl fwontyè, pa gen kontwòl dwanye, pa gen kontwòl aryopò, pa gen kontwòl leta, pa gen kontwòl popilasyon, pa gen kontwòl sektè prive, pa gen kontwòl anyen. An Ayiti se youn nan peyi, depi w ladan l, se kòmsi m te ka di w, ou mèt dekouraje nan lavi. Men se pa toutafèt, si w konn sa w ap fè. Si w konn jan w ap jere sa, sa se youn nan bagay ki ou kapab analize. Men, kòman w imajine w yon peyi, yon dwàn, li gen polifwon, li gen polis nasyonal, li gen idmo, li gen bin, ki lòt ankò, li gen lòt ankò. Pou yo kite yon gwoup moun rantre nan yon fwontyè vin kraze yon baryè. Alò, si se pa t yon bagay ki te byen planifye, èske w panse sa t ap fèt?